Efektivman, dans un premier temps, bawo a te fè tande. Se pou yo konnen ke gen yon enstitisyon ki rele bawo. Donk, lòske gen yon entèvansyon k ap fèt nan jiridiksyon an, bawo a gen yon patisipasyon pou l genyen ladan l. Donk, sa fè nou te di, dans un premier temps, nou te di jiridiksyon pa nou an gen de jij, poukisa CSPJ pa chwazi youn ladan yo? Mentnan, deklarasyon te fèt de manyè piblik e aprè mèt konsètasyon de sèten konseye CSPJ te fè avè nou, o nivo konsèy la, nou te konsète ansanm e lansanm dè zavoka, nou te wè li enpòtan. Piske jiridiksyon an pa gen yon administratè, sa kapab fè avoka yo soufri tou. Sa fè nou te pran desizyon pou nou kapab retounen sou premyè desizyon an epi pou wè sa k te rive la jodi a. Sa vle di jodi a la se ann di enstalasyon fèt, nou pral kolabore pou pèmèt ke TPI a mache, fonksyone nòmal, jan ou sot di talè a. Wi, kòm nan diskou nou an nou te di, nou la pou nou kolabore avèk le nouveau doyen, men dans le respect des normes, des normes et des principes. Toutefois, si le nouveau doyen prale selon les normes et les principes, bawo ap mache avè l. Dans le cas contraire, bawo ap toujou fè tande l. Paske nou la, nou ap siveye le bon fonctionnement du tribunal e nou espere ke avèk l'arrivée du nouveau doyen, tribinal la pral gen yon lòt fonksyònman. Alò, ki antant nou te.